Sa k ap fèt YouTube, byenveni ankò sou chanèl mwen an. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo video. Video sa kote ke o kòmansman ou deja wè de kisa mwen pral pale. And mwen sonje epòk sa te rive, te gen anpil moun ki t ap pale sou dosye sa kote ke Marlon ki se mari Florence te arive pase l yon sapata akoz de Flav. Ta sanble ke gen anpil moun ki t ap pale, ki t ap fè konnen Flav ak Florence te nan yon ti kachotri ansanm. Èske se vre? Mwen pa ka fin konfime pou ou pou m di w si se vre ou not. Ret branche, n ap tounen touswit aprè intro chanèl la. Ok mes amours, nou tounen, nou vin bay opinyon pa nou sou konsènan dosye sa, poukisa Flav ansanm avèk Florence chwazi reveye koze sa ankò? Èske yo vin pote yon klarifikasyon oubyen yo vin demanti kèk moun ki t ap sikile rimè kote yo te fè konnen ke Florence ansanm avèk Flav te gen yon lyezon oubyen yo te fè yon flanbe ansanm. Kote Marlon ki se mari Florence te arive pase manzè yon bon sapata akoz de koze sa. And nou pral swiv live la, nou pral gade kisa k t ap repete ant Florence ak Flav kote ke yo fè konnen ke yo gen pou yo vini ansanm avèk sijè sa an gran e an laj kote pou yo vin klarifye kèk bagay. Men pa kont gen yon bagay mwen t ap swiv lè epòk sa te pase a kote ke te gen kèk kòmsi ti pwen ki te ka fè w santi sa piblik la di a se te vre. Paske le jou lè sa te fin pase a kote ke nou te remake Florence te gen pou l te jwe ansanm avèk Tony Mix e Florence ki se yon moun ki tèlman renmen ti vizaj li, fè bèl ti makiyaj li, Florence pa kouvri vizaj li fasil e nou te wè ke Florence te gen yon linèt nan zye l kote li te kouvri ti zye li an sans ke se pa yon bagay ki konn fèt. Sa vle di ke ou gentan bay yon moun yon sòt de sispèk paske ou pa konn abitye fè sa. Epi pou wè piblik la tèlman te al fouye zo nan kalalou, yo te vin bay bagay la zoom kote ou remake ke manzè genlè te pran yon slap vrèman. Èske nou ka di se te pou Flav? Non, nou pa ka di sa. Èske nou ka di se te pou sesi? Nou pa ka di sa paske nou pa t ka jistifye vrèman, men sa pa kont ke gen anpil moun ki te on ti jan vin bay opinyon yo, vin pale sou sa san yo pa konnen. But Flav li menm pou l al mete sik ak sèl nan bagay la, li te arive fè yon pòs sou Instagram kote ke li te fè konnen ke ti sa n te gen antre nou an, Sa rive. Oubyen èske, you know what, m pa menm okipe moun nan, m met headset mwen on, I go to sleep. That happens, guys. So I want you guys to understand. And those of you who are married, married couples fight. Tout moun batay. Flo batay ak mari l, m batay ak madanm mwen, tout moun Pandan w ap pale de batay, m ap sonje ke te gen yon rimè ki te fèt antre mwen menm avè w. Pale avè m. Sa enpòtan. Sa enpòtan. Kote ke, bon, m pa panse ke aswè a la nou pral pale de sa, but mwen panse ke lè show a sou, nan Smitty, nan Trillion. Ah, Trillion! There's a lot that we can talk about. Paske te gon rimè kote ke m tande ke mari m te pran swen petèt ou menm. Wi. E ou menm tou te fè yon kòmantè. Wi, m te fè yon kòmantè sou Twitter, moun yo pran l out of proportion. Moun yo di konsa ke se avè m ke m t ap pale. You made a comment on Twitter, Facebook, Instagram, everywhere. Gade, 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 gade. Show sa pou moun yo wè l. Gade, fò se yon pay-per-view pou l ye. Exactly. Show sa pa ka nenpòt show. We gotta talk about that. Yes, trè enpòtan paske you know what? Me and Flo, we happen to host so many shows together. Yes. Epi guess what? Gen lòt moun ki pran sa pou yo fè kòmsi zen avè l, pou yo fè talk about it. Guess what? The next show is gonna be a Flav and Florence show k ap fèt anndan Trillion Studio ki nan Miami. It's gonna be Flo versus Flav. Ooh! Because there was something about your comment, your tweet. We got Yes. There you go. Listen, we'll talk about everything because you know what? Wè sa la, fò tout moun chita paske wè show sa, Yes. I want everyone to sit down and see what's going on because you know what? That's gonna be an amazing show. Yes. And I can't wait for people to see it because majority of the time, and that's one thing pou tout moun konprann. Ou wè lè pa egzanp, ou an konpetisyon, e kan sa ap chache nenpòt sa yo jwenn nan pou yo fè yon bagay sou ou. Ou pa bezwen pale twòp. Okay, you're right. Never mind. I'm done. You're right. You're right. Flo, thank you so much. Any last words to all your fans? Thank you for having me. Mano Beats. M ap salye tout moun ki anba live la ankò yon fwa. Mèsi. E. Say hi to your assistant that's around you. I know that's probably your wifey. Oh yes, yes, that's her all day. Taking notes and she's writing questions for me too. Se li k ap ekri kesyon pou m poze kesyon yo la. Manti, m panse I thought she would come harder on me, but n ap tann when Flo versus Flav, I got some questions for you. Let's get it. Pay-per-view. Pay-per-view. All right, bye. Mwah. Good night. All right, thank you, Flo. Appreciate you. Merci beaucoup, okay? Epi m swete Rose jwenn ti mennaj pa l lan, men premye ti nèg ki te rele a Rose, stay far away from him. Poukisa? Poukisa? Why? Paske misye sou blòf. W ap jije moun sou, Misye pa ka eksplike poukisa. Pa jije moun sou aparans. M pa sou aparans, non, m pa ba w manti, e pa paske.